Bonjou, bonswa, byeneme dan le Senyè. Ou menm k ap tande nou, ou menm k ap gade nou kounye a la menm, nan minit sa, nou salye w grandman. E kèlkeswa kote w twouve w nan mond sa, nan kat kwen mond sa, nou salye w dan le non presye de Jezi Kris de Nazarèt. Nou espere ke ou trè byen pa la gras de Dye, nou espere ke ou anfòm e Bondye fè ke tout bagay ale a mèvèy pou ou menm. E dòy deja mezanmi mwen swete ou yon bon weekend dans le Seigneur bon weekend anba gras Bondye e ke Bondye kapab fòtifye w fè w gras gade w anba pwoteksyon divin li e se frè ou frè Jean Max sèvitè w ki zanmi pa w ki ateri lakay ou jodi a e nan moman sa. Nou vini pote yon lòt sijè pou ou menm yon sijè ki si enteresan. E nou deja mande w, tanpri, konsakre yon ti tan nan tan pa w pou w kapab tande sa ke Lesenyè li menm li genyen pou ou menm atravè de sèvitè li. E ke Bondye kapab beni w yon fwa ankò, ke Bondye kapab ouvri zye espirityèl ou e zòrèy espirityèl ou pou ke w kapab konprann e tande e pawòl Bondye. An retou, pawòl sa yo va fè dè zefè nan lavi w, yo va pote dè chanjman avèk lèd di Sentespri. Ke Bondye beni w. Ebyen, sijè ke nou pote pou ou menm jodi a, nou twouve l dans le livre de Juges, se la ke nou jwenn sijè nou. E Juges chapit 8, le vèsè 4. E m ap li pou ou menm. Juges 8, le vèsè 4. Jedeyon rive bò larivyè Jouden an avèk 300 mesye li yo, 300 mesye ki t avè l yo, yo janbe larivyè a. Apre tout kouri sa yo yo te fè dèyè lènmi an, yo te bouke anpil. Vèsyon franse a di, Gédéon arriva au Jourdain et il le passa, lui et les 300 hommes qui étaient avec lui, fatigués, mais poursuivant toujours. Fatigués, mais poursuivant toujours. Ebyen, se nan grenn vèsè sa ke nou pral chita avèk ou menm. E se la tou nou jwenn sijè nou. Ebyen, sijè an li menm li titre ensi, Fatigués, mais poursuivant toujours. Fatigués, mais poursuivant toujours. Avan menm ke nou pale, avan menm ke nou di yo sa ke nou genyen pou nou di, nou vle fè yon ti istorisite de liv Jij la pou ou menm. Nou vle ba w yon brèf detay de liv Jij la, konsa ou kapab konprann, ou kapab gen yon ide de liv Jij la. Liv Jij lan ekri pa Samyèl. Se Samyèl ki otè li. Se Samyèl ki ekri liv sa. Liv Jij lan gen yon non ann ebre ki se Chofèt Naki, Chofèt Naki Kapayim. Chofèt Naki Kapayim se non sa ki tradui jij ann ebre. Chofèt Naki Kapayim li siyifi sovè ou liberatè. Liv sa a, ki se liv Jij lan, li ekri nan yon peryòd de 350 ane, depi konkèt Jozye, sètadi nan Kanaran, jiska ministè Eli e Samyèl. E Samyèl se te dènye jij ke Labib konnen. Se Samyèl ki dènye jij ke Labib konnen. Pa bliye ke, a note ke Samyèl, li menm, li te, se sèl moun ki te alafwa jij e pwofèt e wa. Samyèl te genyen twa tit, li te jij e li te yon pwofèt e li te yon wa. Pèp Izrayèl la te konnen 15 jij pandan 350 ane. Li te konnen 15 jij pandan 350 ane sa yo. E nan jij sa yo, nou kapab site kèk pou ou menm. E nou te genyen Jozye, Jozye se te premye jij ke pèp Izrayèl la te konnen. E Jedeyon, Samson, Elize, Samyèl, Jefte, Debora. E nou te genyen tou Otnyèl, eksetera. Te gen anpil lòt jij ki te o nonb de 15 jij. Se moun sa yo ki te nan tèt Izrayèl pandan 350 ane. Karyè jij yo pran fen nan yon peryòd espesyal, kote ke pèp Izrayèl la ta pral chanje yon etap, yon etap de la tewokrasi pou yo pase a la monachi. Monachi a, li gen sans la demokrasi ke nou pral eksplike pou ou menm. Jij la te la pou, jij la li menm li te la pou l mennen pèp Bondye a, pou l kondwi pèp la, pou l fòme pèp la. Jij la li menm li te genyen wòl entèmedyè antre li menm avèk, antre Bondye avèk pèp Izrayèl la. Paske jij la te la pou l te pran dè zòd nan men Bondye pou l kapab bay pèp la. E sa k fè ke nou di ke pèp Izrayèl la te vin chanje yon, te vin chanje nan yon peryòd espesyal, li te pase de yon peryòd tewokrasi pou ke li vini dan la monachi. Tewokrasi a li menm, nou genyen teo ki sinifi Dye e krasi ki se dwa o gouvèneman. Sètadi, nan peryòd tewokrasi a, se sèl Bondye ki t ap dirije. Se Dye ki desid. C'est Dieu qui décide à cette époque. C'était Dieu qui décide à cette époque. Paske se te yon epòk tewokrasi. Se Bondye ki te bay lwa. Se Bondye ki te bay pèp la tout sa ke l gen pou l fè. Se Bondye ki te di pèp la tout sa ke gen pou fè. Men, lòske Bondye te bay mesaj sa yo, li te transmèt mesaj sa yo a jij yo ke l te tradui, paske jij yo se te entèmedyè Bondye avèk pèp Izrayèl la. E, lòske pèp Izrayèl la vin pase dan la monachi, ki se la demokrasi, la monachi, nou genyen mono, nou genyen mono ki se pèp, e krasi ki se dwa o gouvèneman. De mo ki se pèp, krasi ki se dwa o gouvèneman. Sètadi la monachi, c'est le peuple qui décide. Dans la monarchie, c'est le peuple qui décide. Se sa k fè ke pèp Izrayèl la te vin pase de la tewokrasi a la monachi. Jij yo se te entèmedyè, jan ke m di w la, de pèp la avèk Bondye. E peryòd tewokrasi a li menm, kote ke se Bondye ki te deside, se Bondye sèlman ki te fè lwa, ebyen peryòd sa a li ta pral pran fen, se lè pèp Izrayèl la te mande Samyèl pou ba yo yon wa, tankou tout nasyon. Pèp Izrayèl la te mande Samyèl pou ba yo yon wa, tankou tout nasyon gen yon moun nan tèt yo k ap dirije yo. Pèp Izrayèl la te deside pou yo pa t pran Bondye pou Bondye mennen yo ankò, pou Bondye pale avè yo. Yo te deside pou yo gen yon wa, yon moun nan tèt yo ki pou dirije yo. Ebyen, jij yo yo menm, yo te dire 350 ane anviwon de la conquête de Josué, vè 1398 avan Jezi Kris a 1043, 1043 avan Jezi, avan Jezi Kris. E se an 1043 sa a ke Samyèl li menm li ta pwal wen Sayil kòm wa pou pèp Izrayèl la. Se nan 1043 sa a ke Samyèl li menm li ta pral wen Sayil kòm premye, kòm wa an Izrayèl la. Se te ti mo sa yo, ti istwa sa ke nou te vle fè pou ou atravè de liv Jij la. Ou kapab gen yon ide de liv, e se yon bèl liv, nou envite ou kapab e medite liv sa, li l pou kapab aprann anpil bagay de li menm. Ebyen, fatige, men pouswivan toujou. Nan sijè nou an, nou gen yon grenn mo ke nou vle fon ti rete sou li pou ou menm, ki se la fatig. Fatig pa definisyon, c'est l'affaiblissement physique dû à un effort excessif, sensation pénible qui l'accompagne. La fatigue est un état d'abattement, d'épuisement ou de lassitude provoqué par un effort ou impression sur notre vie. Fatig la, se yon eta d'abattement. Fatig se kisa? Kot tout moun konnen kisa ke ki fatig. Lòske ou fatige, se kòmsi ou abat. Ou tankou yon moun nan ke yo fin, ki pran anpil kou, yon moun ki maltrete, ki pa gen fòs ankò. Ou à bout de souffle. Fatig. Chak moun toujou gen yon aktivite ke ou fè au cours de la journée. Ou kapab al travay, ou kapab al nan, al fè spò, ou kapab pratike yon lòt e metòd manyèl ki rann kò a kapab afebli pa la fatig. E nou pral pale w de 3 tip de fatig ki egziste. Nou pral pale w de fatig. Nou genyen fatig o nivo de fizik, fatig fizik. Nou genyen fatig emosyonèl. E nou genyen la fatig espirityèl. Genyen 3 fason ke ou kapab fatige. Premye fason an se ou kapab fatige fizikman. Fatig fizik la li menm, li parèt a yon efò fizik, jan ke m fenk sot di w. Ou kapab pratike spò, ou ka gen yon long joune de travay, kote ke ou t ap travay di, ou te fatige anpil, oubyen ou t ap fè yon bagay kèlkonk. Dèfwa nou depanse anpil enèji nan fatig sa. Dèfwa ou konn santi ke menm yon ti bagay ke ou konn rive nan yon nivo ou tèlman fatige, ou pa menm ka leve menm yon chèz menm. Ou santi se yon kote ke ou ta lage kò a. Paske kò a febli, kò a pa ka fè anyen ankò. Ou pa santi lòt bagay ke lage kò a yon kote pou al repoze. Sa se la fatigue physique, se de choz ke ou fè manyèlman ki rann ou fatige. Nou gen la fatigue émotionnelle. Fatigue émotionnelle, elle est le résultat d'un conflit interne dû au stress, à la pression, aux tensions, aux soucis, aux inquiétudes. La fatigue émotionnelle est sournoise et difficile à détecter. Fatig emosyonèl la se yon fatig ki pwodwi pa strès, ki lòske ou se yon moun ki gen anpil presyon, ou gen yon pwoblèm ke w ap andire, ou gen anpil presyon, ou gen anpil enkyetid, ou gen yon moman difisil ke w ap travèse, e moman sa a li fè w strese. Ou santi ke ou fatige avèk moman difisil sa. Ou tèlman twouve w, ou tèlman gen tan, ou tèlman rete anpil nan moman difisil sa, ou tèlman soufri, ou vin rive nan yon moman ou fatige emosyonèlman. Sèvo a pa ka reflechi ankò. Sèvo a pa ka panse ankò. Ou bouke avèk pwoblèm yo, ou bouke avèk tansyon yo, ou bouke avèk sousi yo, ou bouke avèk enkyetid yo. Tout lajounen w ap kalkile, w ap panse, w ap mande kibò yon delivrans ap sòti. Ou pa konnen kibò l ap sòti. Ou santi lespri w boulvèse. Ou santi lespri w fatige. Sa se la fatigue émotionnelle. Li pwodui alèd de yon tansyon, de yon enkyetid, de yon sousi, de yon kalamite, de yon pwoblèm ke w ap travèse. La fatigue émotionnelle est la fatigue la plus sournoise et difficile à détecter. Li pa fasil pou detekte fatig sa a. Lòske w fatige emosyonèlman, li trè sounwa. Li pa fasil pou detekte, li pa fasil pou wè sa. E nou genyen la fatigue spirituelle. Fatigue spirituelle. Elle se manifeste suite à un long combat, une longue lutte spirituelle, un long temps de prière, une longue période d'attente d'intervention du Seigneur. Fatig sa a se yon fatig kote ke li pwodui se lòske ou twouve w ou nan yon konba espirityèl, ou twouve w nan yon konba kote ke ou gen dèzane ke w ap priye, ou gen dèzane ke w ap lamante nan pye Bondye pou yon pwoblèm. W ap mande Bondye yon delivrans, w ap mande Bondye pou l retire w nan sitiyasyon w lan, w ap mande Bondye pou l pote yon solisyon a ou menm. Men ou tèlman priye, ou tèlman gen ane ke w ap priye, ou rive nan yon moman ou santi w pa ka priye ankò. Ou rive nan yon moman ou santi w vle dekouraje, ou santi ou vle febli, ou santi ou vle kite sa, ou santi ou vle abandone kous la. Ou fatige espirityèlman, Ou fatige. Ou pa santi w ka priye ankò. Ou pa santi w ka rele nan pye Bondye ankò. Ou santi w pa gen fòs ankò. Dèfwa ou di, m genlè p ap delivre. M genlè p ap jwenn solisyon pwoblèm mwen yo. M genlè p ap jwenn yon repons nan men Bondye. Ou santi w ou rive dè moman ou vle abandone, ou bay vag. Ou di non, m pase twòp tan ap priye Bondye. M pase twòp tan ap rele nan pye Bondye. M pase twòp tan ap plenyen nan pye Bondye. M gen 15 ane, m gen 10 an m ap priye pou yon sèl pwoblèm. M gen 5 an m ap priye pou yon sèl pwoblèm. M fatige, m pa ka priye ankò. C'est la fatigue spirituelle. Anpil dè fwa nou menm kretyen nou konn fatige espirityèlman. Nou fatige, nou santi nou bouke sou chemen an. Nou santi ke nou pa kapab ankò. Nou priye twòp. Dèfwa, nou poze tèt nou kesyon, nou mande, èske Bondye tande nou? Èske priyè nou yo rive devan Bondye vrèman? Pafwa, ou poze tèt ou kesyon, ou di ke, men, m fè tout sa Bondye mande. M mache dwat devan Bondye. M rete nan lapriyè. M fè tout efò m pou m sèvi Bondye. Tout sa Bondye di m pa fè, m fè tout efò m pou m pa fè yo. Men poukisa depi 5 an m ap priye Bondye m pa ka jwenn solisyon? Men poukisa m gen 10 an m ap priye Bondye pou pwoblèm sa a m pa ka delivre? Men poukisa ke m ap lamante nan pye Senyè a m pa kapab? Èske Bondye tande priyè m nan? Èske Bondye tande kri m? Ou santi w fatige. Ou santi w bouke. Ou santi w pa kapab ankò. Ou afebli. Ou afebli. E ou rive nan moman ke lòske w ta priye, ou pa gen okenn ankourajman ankò. Ou santi w ta abandone, kite sa. Ou ta vire do w bay vag. Men si m di w sa. Se vre w fatige, men pouswiv wout la. Fatige, men pouswivan toujou. M swete ke Bondye kapab beni w nan premye pòsyon videyo sa. Ke Bondye kapab ede w konprann sa ke nou menm, sa ke li menm, li genyen pou ou menm atravè sèvitè l. Nou kanpe la avèk ou. E nou envite w kontinye gade videyo yo. Kontinye gade, swiv videyo sa. Nou envite w nan dezyèm videyo an pou ke nou kapab kontinye pale avèk ou de sijè sa ki se fatige men pousuivan toujou. Que Dieu vous bénisse. Nou renmen w nan Lesenyè. Rete konekte avèk nou. Pa ale. Rete la.